maten. Paske yo, ou p ap gentan pase. E moun ki anpil difikilte. Moun nan, li pa genyen, li pa ka mennen ankenn aktivite biznis. Li pa ka mennen pitit li lekòl. Gen de moun ki gen maladi kwonik ki bezwen achte yon seri de medikaman. Menm famasi ki te di yo louvri 24 sou 24, tout fèmen. Moun nan pa ka jwenn medikaman. Gen de moun ki bezwen lopital dijans ki pa ka jwenn lopital. Mwen konnen yon moun ki blese, ki pran yon bal yè maten, l ale nan yon sant lopital dijans ki nan katye kote l ye a, yo di l yo pa ka fè anyen pou li, pa gen ni doktè, pa gen ni enfimyè. Doktè ak enfimyè pa ka rive. E gen de moun ki ansent, ki bezwen swen e ki sou presyon. Gen de moun ki gen timoun, maten an yo te alète n sou yon timoun ki genyen swa yon grenn pwa, yon bagay ki antre nan nen l. Te gen yon bezwen dijans. Bon, se la vèti entènèt lan. Imedyatman, gen moun ki gentan reyaji, ki di l, men ki doktè ORL li kapab wè imedyatman pou delivre timoun nan. Men se yon timoun, e mwen m konnen yon timoun, yon grenn pwa te touye. Paske yo pa t rive kapab retire l. Donk, se de sitiyasyon trè danjre. Tout sa yo, moun yo ladan l. E moun ki gen, tout sa yo genyen fini nan kay la. Yo pa gen manje, yo pa gen dlo, yo pa gen gaz, yo nan blakawout, yo gen tout kalite pwoblèm. Sa vle di strès pèp ayisyen ap viv. E timoun piti piti yo, sa yo fèk mennen lekòl yo, ki ale premye jou lekòl yo. Yon bann, gen youn, gon manman k ap di mwen, ti pa l la di y ap fè apèl nan lekòl la, l pa la. Gen de lòt tou piti wi, ki di, a manman fò ou ban m paspò m al lekòl lòt peyi. Men sitiyasyon nou ye. Sa vle di, se yon panopli de pwoblèm ke nou genyen. E nou kapab nan Pòtoprens lan, anvan lontan, nou kapab gen yon gwo grangou paske manje pa ka sot an pwovens pou vini nan kapital la. E se pwovens lan k ap alimante kapital la. Nou kapab fè fas a yon pakèt peniri si pa gen anyen. Sa vle di, Marvel t ap pale de ijans. Fòk gen yon ijans. Nou pa ka nan okenn jwisans, ni kè kontan, ni nou ranpòte laviktwa, e daprèzavwa yè te bay ekip Tèt Kale a yon leson. Se pa yon match k ap jwe. Se vi moun ki an danje. Donk, nou pa ka nan bagay sa yo. Moun ki genyen responsabilite nan opozisyon pou yo fè pwopozisyon, fòk yo fè l. Fòk yo depase pwòp tèt yo, pwòp enterè pèsonèl yo pou yo fè yon pwopozisyon bay pèp ayisyen an, pwopozisyon pou soti nan kriz lan, piske pa gen moun k ap gouvène peyi an, men pwopozisyon tou pou rezoud pwoblèm yo sou plizyè nivo. Gon premye pwoblèm, kòman w pral fè? Paske si pa t gen solèy, m pa kache de di w, nou t ap deja gen yon seri de gwo maladi ki t ap atake nou, paske enfeksyon jeneralize t ap atake nou tout nan peyi a, paske tèlman gen fatra. Tèlman n ap viv nan malpwòpwete. Se yon sitiyasyon terib. Bon, peyi sa bezwen pou yo mete yon konbit. Se sa madam Odette Roy Fombrun ta di, yon konbit pou yo netwaye l. Donk, fòk moun nan opozisyon yo, e ki an pwent, ki ap goumen depi lontan kont rejim Tèt Kale a, fòk yo menm yo an mezi pou fè pèp la yon òf. Yon òf ki kenbe. Yon òf sou pwoblèm yo genyen e yon òf sou pi devan e san pa bay pèp la manti, pa woule l nan farin, pa di l konsa ke nou pral ba li chato an Espany. Paske jounen jodi a se yon pawòl de verite. E pawòl verite sa fòk li gen aksyon ki pou mache avè l. Sa vle di, si gen pou mare senti, se pa pèp sa k ap soufri ankò pou yo mande mare senti. Se pou y al gade ki kote nan pouvwa, ki kote nan privilèj yo, yo kapab mare senti. E fòk gen lajistis k ap fonksyone. Paske gon seri de byen fòk yo antre nan patrimwàn piblik, patrimwàn de Leta. Gon seri de rapatriman ki dwe fèt pou jwenn resous pou yo kapab fè fas ak pwoblèm peyi a. Gen de moun, ki jan n ap fè avèk yo? Moun ki pèdi lavi yo, ki pèdi pitit yo, moun ki estwopye, moun ki domaje. Gon bann pwoblèm, pwoblèm sa yo nou pa ka ap fè yon politik ki chita anlè. Fòk politik lan li gen nannan. Fòk pwoblèm sa yo, yo pale sou yo espesifikman. Tout pwoblèm pèp la ap fè fas kouwè l ye la. Paske moun nan gen dwa ap soufri, l ap gen espwa si li wè gon bagay serye ki ap fèt. Men si li wè l ap soti nan vid, li pral tonbe nan yon touying ki pi rèd. Se dezesperans. E tout ti resous nou genyen nou ka pèdi yo. Ayiti pa ka peye tèt li liks pou n ap fòme moun epi pou n voye yo nan peyi etranje alòske peyi a gon defisit de kad, de moun fòme. Nou pa ka ap pèdi bra, peyi a bezwen tout bra l yo, nou bezwen tout sèvo n yo. Fòk nou kenbe moun nan peyi a, fòk nou gon politik de retansyon e yon politik pou n atire lòt moun. Fòk peyi a atraktif. Donk se tout sa. Paske se trè byen Pou n di nan konferans nasyonal, kwè Marvel te di l yè oubyen Stéphane, m pa sonje ki t ap pale, ki te di ke wi, konferans nasyonal la, men nou poko konnen kijan l pral fèt, nou poko wè mekanism kòman l pral reyalize. Men sepandan, nou konnen yon Leta kijan l konstitye, li genyen yon achitekti, gen bagay ki kapab fèt apati de achitekti lan, si gen vizyon, si gen volonte, si gen respè, e si nou mete n nan wotè istwa peyi sa. Paske nou pa ka rive pi ba ke kote nou ye jounen jodi a. Men mwen kwè se de mo sa yo, yo te envite m pou m pale yè, m pa t pale. E mwen di apremidi a konsènan sitiyasyon politik peyi a. E fòk ou, paske e sa rele anpati nan politik. Nou nan lòt è, nou nan 21èm syèk. Se vre li gen dezagreman, paske jounen jodi a, sa yon lidè politik te ka fè, yo pa ka fè l jounen jodi a. Se vre, nan sa ki konsène privilèj pèsonèl ou, e vye konpòtman, e vye valè. Men, nan sa ki konsène valè ki ale nan enterè popilasyon, paske nou gen anpil redresman pou n fè. Gen de bwa k kòmanse kwochi, e sa mande anpil, anpil enèji pou n kapab redrese yo. E se nan lè moun yo serye, lè moun nan sa l di an l ap fè jefò pou l fè l e ke pèp la wè l ap fè l, e dat sa, sa k poko genyen an, l ap pran pasyans. Men sa ki jwenn nan, l ap pran l avèk respè e l ap kontinye. Men lè ke n ap pase pèp nan betiz, fè yon pakèt pwomès ke n pa gen mwayen pou n respekte, epi apre sa, lè nou pran pouvwa, se banboche n al banboche, ebyen, bagay sa yo, se detwi y ap detwi Ayiti. Mwen kwè ke premye angajman, fòk tout moun ki pral pran wout, paske to ou ta sa ap rive. Paske m vle kwè ke Ayiti, peyi sa an konnen an, li pa ka rete nan sitiyasyon sa etènèlman. Men to ou ta sa pral fèt lan, fòk li fèt avèk responsablite, avèk matirite, avèk vizyon, avèk ripti. Fòk nou koupe fache ak jan de konpòteman sa yo, ak jan de rapò vètikal sa ak popilasyon. Fòk gon demach dentegrasyon nasyonal ki gen esperans, ki pote lespwa pou pèp ayisyen an. Yon moun ki byen reflechi, sa li menm egoyis menm. Si w vle viv byen, ou gen enterè pou tout moun ki bò kote w viv byen. Reflechi a sa m di w la. Ki enterè w genyen nan yon zòn, nan yon katye, nan yon peyi, se ou menm sèlman ki genyen epi tout lòt moun pòv? Nenel Cassy, ki te nan mikwo Beethoven's François Fils, li estime peyi a ap viv yon sitiyasyon tèt chaje kote tout aktivite bloke nan kad mobilizasyon jeneral kont rejim Tèt Kale a. E pou senatè a, se yon peyi ki bandone paske Jovenel Moïse pa gen kapasite ni lejitimite pou l mennen bak peyi a. Li montre gwo tèt chaje li genyen kòm youn nan dirijan yon estrikti nan opozisyon sou jan sitiyasyon ap degrade. Li fè yon pledwaye an favè yon lòt fwa ankò pou Jovenel Moïse kite pouvwa a pou debloke peyi a. N ap tande senatè Nenel Cassy ki te pale konsa nan mikwo Beethoven François Fils. Nou pa t atann ke pèp la t ap sòti avèk otan de fòs, otan denèji. Pèp la di li menm li fini avèk kesyon Jovenel la. Li di tou ke l vle yon lòt sistèm, paske se sa ki te alabaz, m te ka di w, mobilizasyon ki genyen an. Men, jiska dat, m panse ke gon menas toujou sou peyi a, pa lefèt ke kote n ap pale la a, pa gen moun ki konnen ki kote Jovenel ye, e pa gen moun ki konnen kiyès k ap bay lapolis lòd, kiyès k ap bay Palè Nasyonal lòd. Sa vle di, nou gon peyi ki totalman, pou mwen menm, abandone pou kont li, e ke nou menm, lèzaktè politik, nou kontinye ap reflechi, men n ap gade tou e kòman pou nou rive mete peyi a an sitiyasyon kote lavi ka reprann. Mwen kwè ke nou menm, de lopozisyon, nou trè, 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 trè preokipe pa sitiyasyon an, e se sa k fè w wè yon ansanm de desizyon e ke n ap pran chak jou. Men, n ap di popilasyon an pandan n ap pran desizyon sa yo, pou nou rive rapid avèk yon lòt peyi, avèk yon lòt sistèm pou n debarase n de ekip ki la a, fòk yo anplifye mobilizasyon an dan lòd e dan la disiplin pou nou rive, m te ka di w, e fini avèk ensètitid sa a, fini avèk mizè pèp la, fini avèk ensekirite a, fini avèk dezòd nan trezò piblik, nan kès Leta, fini avèk de chèf oubyen de pouvwa iresponsab. M kwè se nan optik sa a ke n ap mache e nou bay pèp ayisyen garanti ke nou menm nan opozisyon an, n ap pran tout dispozisyon pandan ke n ap di direktè jeneral lapolis la ki la AI pou li fè le maksimòm defò pou li antre an kontak avèk, m te ka di w, lopozisyon responsab, pou li antre an kontak avèk lidè yo e ki pwobableman ka ede l nan travay ke l ap fè la a, paske li gen yon prezidan ki, m te ka di w, destitiye, ki revoke pa pèp ayisyen, li pa ka resevwa lòd nan men prezidan sa ankò, paske pèp ayisyen pa fè prezidan sa konfyans, li pèdi tout lejitimite l, sa vle di fòk li menm li jwe avèk entèlijans li pou l pale avèk lidè yo pou ede l jere peyi a e pou nou pran de dispozisyon rapid politik pou sòti peyi a kote l ye la. Senatè Nenel Cassy ki fè pati de sektè demokratik ak popilè a, sou bò pa l, senatè Antonio Cheramy Cateau ale nan menm sans lan tou pou l egzije pou Jovenel Moïse kite pouvwa a pirman e senpleman. Li denonse divèsyon ki ap fèt yon fason pou kase fòm mobilizasyon an e li atire atansyon popilasyon sou nesesite pou yo pa pran nan pwovokasyon. Sa vle di moun k ap chèche yo kont, li ankouraje tout peyi a kontinye leve kanpe jiskaske Jovenel Moïse kite pouvwa a. N ap tande senatè Antonio Cheramy Cateau, toujou nan mikwo Beethovens François Fils. Popilasyon an di etan done ke Jovenel di chay la twò lou, pèp la di pa gen pwoblèm ou mèt mete l atè, nou menm n ap antann nou nan sosyete a pou n leve chay nou paske tete pa janm twò lou pou mèt li. E m panse jodi a Jovenel pa oblije. Ou imajine yon prezidan ou oblije nan kache. Yon prezidan ou oblije chak jou ap dòmi yon kote. Yon prezidan ou pa ka ou pa ka sòti lakay ou pou al nan palè nasyonal. Tout otou de ou, tout zanmi w pè pou w pa vin vizite yo nan moman sa la. Sa vle di, mwen menm mwen panse jodi a fòk tout moun rete mobilize e tout moun veye paske mesye phtk yo. Yo te prepare pou yo fè de masak lage sou do moun k ap mande pou kondisyon lavi yo chanje. Nou ka wè kisa yo fè. Pèp la klè. Li di li koupe fache avèk rejim sa a, rejim sa a e sistèm sa a. Sistèm ki pa janm pran an kont vrè revandikasyon yo. E jodi a, m panse kèlkeswa moun ki panse yo kapab pase pèp sa anba pye pou yo kontinye ap pou yo kontinye kenbe Jovenel Moïse sou baz pou yo pa pèdi avantaj yo, se rann y ap rann tèt yo pi frajil e nan sa nou wè la nou deplore tout zak ki fèt sou byen ak lavi moun e nou konnen trè byen phtk te anonse l ap rantre nan mitan moun yo pou l al fè de dega. E efektivman, nou wè yo fè l vrèman. Yo touye moun, gen anpil moun ki pran bal, gen anpil moun ki blese, nou pa menm bezwen site non zòn paske se tout kote, Tigwav, lòt kote, tout kote moun moun viktim. E jodi a nou panse fòk moun sa yo ki fè dega sa yo, ki fè, ki touye moun nan tout kwen sa yo, yo klè. Yo klè se de moun ke ekip phtk ame pou pou atake popilasyon an. E nan sans sa nou menm n ap di pèp la rete mobilize, viktwa a pa lwen. Menm si nou tande gen moun k ap eseye fè divèsyon nan batay nou, pa pran nan divèsyon. Jodi a fòk nou klè, fòk nou di nou menm se nou ki nan lari, nou pa bay moun pote lapawòl pou nou. Se nou ki nan lari, nou pa bay moun pote drapo pou nou. Jodi a se nou ki deside. Il faut que yo demake yo de pouvwa sa, paske pouvwa sa se sal l ap sal enstitisyon pi mal. Jovenel konstate ke enstitisyon yo, yo kraze, li menm li pa gen lòt bagay ke l ka fè. E m felisite diferan pati ki jodi a mete tèt yo ansanm pou yo pou yo pwopoze a nasyon an yon lòt moun, yon lòt sistèm, yon lòt pòt pou pèp la pase sòti tèt li nan sa l ye a. Voilà, senatè Antonio Cheramy Kato. E nan non sektè demokratik Altènativ Tèt Ansanm pou Rebati Ayiti an, Mèt André Michel salye pèp lan ki te mobilize tout kote nan peyi a nan kad kokennchenn mobilizasyon sanparèy sa ki te fèt yè. Li voye jete tout lide chita pale ak Jovenel Moïse e li mande kominote entènasyonal la ak gwo sektè biznis prive a sispann kanpe nan kan Jovenel Moïse, yon prezidan ke pèp lan pa rekonèt. Li presize mobilizasyon ap rapousuiv. N ap tande Mèt André Michel, toujou nan mikwo Beethovens François Fils. Nou felisite pèp ayisyen an ki leve kanpe nan tout peyi a. E pèp la pote de revandikasyon klè. Pèp la di li vle demisyon Jovenel Moïse prese prese. Pèp la di li vle pwosè Petrocaribe, pwosè Dermalog, pwosè tout lòt ka koripsyon yo. Pèp la di li vle pwosè masak Lasalin. Pèp la di li vle yon konferans nasyonal ayisyèn souverèn pou jete baz konstriksyon yon lòt sosyete, yon lòt Leta nan enterè tout moun. Se sa revandikasyon pèp la ye. Sa k fèt yè a, nan tout peyi a kote pèp la leve kanpe, se yon bagay ekstraòdinè, se enfènal. Se pou la premyè fwa dans l'histoire de ce pays ke w jwenn yon pèp osi mobilize. Yè vandredi a, pa egzanp, pou Pòtoprens, tèt manifestasyon an te gentan rive Petyonvil, Dèlma 18 te gen moun toujou. Se yon bagay ekstraòdinè. Maintenant, le message du peuple est clair. Pa genyen diskisyon, pa gen negosyasyon avèk Jovenel Moïse. Jovenel Moïse doit démissionner. Je demande à la communauté internationale de comprendre qu'elle ne peut plus continuer à supporter un chef d'État rejeté par la population. E sektè prive a dwe konprann ke prezans Jovenel sou pouvwa a reprezante on menas pou byen yo, reprezante on menas pou tout sa yo posede. Se tout moun ansanm ki pou kontinye batay pou Jovenel Moïse kite pouvwa a le plus vite possible. E mo dòd la, pèspektiv la, se mobilizasyon an ki pou kontinye, se pèp la ki pou rete nan lari, se barikad yo ki pou monte pi wo jiskaske Jovenel Moïse kite pouvwa a. Se la position du secteur démocratique, se pozisyon tout lòt gwoup ki siyen altènativ tèt ansanm pou rebati Ayiti a. Nou p ap kanpe nan wout, nou p ap fè bak, nou pa nan 55 pawòl, se yon sèl pawòl nou genyen jodi a, se demisyon Jovenel Moïse. Nou p ap fè bak, nou prale jiskobou e nou di Jovenel Moïse pou l demisyone le plus vite possible. Li dwe demisyone dans les secondes qui suivent, dans les minutes qui suivent pou anpeche peyi a tonbe nan kawo, nan dechoukaj. Mèt André Michel, Sektè Demokratik ak Popilè. Sou bò pa l, lidè mpp a, Chavannes Jean Baptiste, nan non Fwon Patriyotik lan ki te rasanble nan Papay, pale de rankont k ap rapousuiv ak tout sektè nan opozisyon pou yo kapab jwenn yon antant nan pèspektiv pou yo mete yon bout nan mezaventi sa a ke Jovenel Moïse reprezante pou pèp ayisyen an sou pouvwa. Li konsidere tankou yon kadav politik, n ap site l, ki pa ka tann ankò. Li mande tout sektè yo kontinye pote kole pou yo jwenn san pèdi tan pou Jovenel Moïse demisyone. Li pwofite voye yon gwo kout chapo bay pèp ayisyen ki te mobilize san gade dèyè yè nan kad mobilizasyon pou kapote pouvwa tèt kale a sou pouvwa. N ap tande lidè peyizan Chavannes Jean Baptiste ki t ap pale nan non Fwon Patriyotik ki yon estrikti ki fèk fòme nan opozisyon an. Li t ap reponn kesyon Beethoven François Fils. Genyen yon dènye bagay ki gen pou fèt jodi a, Fowòm Patriyotik la ansanm avèk Altènativ Konsansyèl la, lòt sektè nan sosyete a, ikonpri sektè prive a, ebyen fòk rapido presto nou chita, nou chita paske Jovenel se yon kadav e plis tan l fè l pa antere, ebyen l ap bay pwoblèm. Donk nan sans sa a, jounen jodi a, e sektè nan oligachi a ki ap soutni Jovenel ap kontinye soutni l, Depatman Deta ap kontinye soutni l, nou menm o nivo opozisyon an, e nou gon wòl pou jwe. Wòl pou nou jwe a, pwosesis mache kontre ke Fowòm Patriyotik la te lanse a, ebyen nou panse fòk gon dènye jefò ki fèt nan jounen jodi a la pandan n ap pale la a pou nou rive jwenn yon konsensis final e pou di sektè e avèk patisipasyon sètènman lòt sektè ki pa ni nan Fowòm Patriyotik la, ki pa nan Altènativ Konsansyèl la, lòt. gwoup nan sosyete sivil la, sektè afè a, e yo menm ki konsène, ebyen pou nou rive jwenn yon antant, e jodi a m panse se sa ki ta pi bon. Men, disi demen, pou vrèman nou kapab di e moun nan oligachi a, anbasad amerikèn, OEA, Nasyonzini e tout moun ki ap soutni Jovenel, ebyen, antant final la, nou jwenn li, ebyen, pou Jovenel kapab demisyone demen. Alò, si nou jwenn antant sa jodi a pou demen, Jovenel remèt demisyon l. Sètènman, gwo kout chapo pou pèp ayisyen an ki nan lari a e ki di l p ap rantre toutotan Jovenel pa ale. Ebyen, tout dirijan nan opozisyon an, nou menm an nou pran responsabilite nou, ebyen pou nou fè sa nou dwe fè a e pou pi rapidman posib nan wikenn nan la, Jovenel remèt pouvwa. Vwala, se lidè mpp a, ki se kòdonatè Fwon Patriyotik ki te fòme nan Papay pa gen twò lontan, e ki t ap pale konsa nan mikwo Beethoven's François Fils. Konferans Episkopal peyi Dayiti fikse pozisyon n nan konjonkti a, men sa l di, nòt Konferans Evèk Katolik Ayiti yo sou sitiyasyon peyi a. Frè ak sè nou yo nan Jezikri, nou menm evèk katolik peyi Dayiti, nou koube n byen ba pou n salye nou ak respè e ak anpil renmen nan kè nou, nan mitan dezolasyon sanparèy sa a n ap viv jounen jodi a kòm pèp, kòm sitwayen nan peyi nou depi plis pase yon mwa. Se kòmsi n te tonbe nan yon lagè frè kont frè. Se move konpòtman moun nou te vote yo ak moun k ap dirije nou yo ki lakòz sa. Se evèk yo k ap pale. Jodi a, se pa moman pou nou di nou tout koupab. Se pa vre. Ni tou, se pa moman pou nou di nou kondane vyolans lan kèlkelanswa kote l soti. Evèk yo di se pa vre, paske yo di vyolans lan gen yon kote l soti. Malgre plizyè avètisman nou te bay depi 2 lane ki sot pase la yo, dirijan nou yo, moun nou te vote yo ak responsab politik peyi Dayiti yo fè kòmsi yo pa tande, yo okipe nan jere pouvwa yo, privilèj yo ak ti enterè yo. Pandan tan sa, kèk sektè kontinye ap fè kòb sou do pòv yo ki pa menm ka manje, ki pa ka peye lekòl pitit yo. Se toujou Konferans Episkopal la k ap pale. Èske gen yon pi gwo vyolans pase viv toutan nan ensekirite? Èske gen bagay ki pi rèd pase lamizè ki wete tout espwa? Okenn pèp pa dwe aksepte lamizè ak vyolans nan rezinyasyon. Nan sans sa a, gwo responsab Leta yo dwe pran responsabilite yo pou fè peyi a ak tout enstitisyon n yo mache kòmsadwa. Se yo menm ki gen responsabilite moral sekirite ak byennèt popilasyon. An premye, se prezidan repiblik lan. Si nan peyi a moun ap viv tankou chen manje chen, se yo menm ki responsab. Kijan pou yo pa ta konnen sa tout moun konnen an? Si yo antre nan fon konsyans yo, se pou yo admèt yo echwe ak tout konsekans sa genyen. E se kounye a yo dwe pran desizyon ki pou pran pou chanje lavi nan peyi Dayiti, demen ap twò ta. Se toujou Konferans Episkopal la k ap pale, k ap rapousuiv. Li fè konnen pèp ayisyen an, an nou mete tèt nou ansanm pou n rele chalbari dèyè ensekirite, koripsyon, enpinite, vyolans ak tout jèm lanmò. Bondye te kreye nou pou lavi. Se poutèt sa, nou gen dwa pou nou egziste epi pou nou viv ak dinite. Se pou Manman Mari, Manman Pèpetyèl Sekou, akonpanye nou nan moman difisil n ap travèse a. E evèk yo fini nòt yo a pou yo di, Nòt sa soti nan Konferans Evèk Katolik Ayiti yo. Nou pa dwe konfonn li ak lòt enstitisyon. Nou konnen evèk yo nan batay yon lòt legliz ki soti a lès. Yo te denonse deja nan yon nòt. E deklarasyon sa fèt nan Lilavwa, nan syèj Konferans Episkopal Ayiti an, jou ki te 27 septanm 2019 lan. Evèk ki siyen yo, se Monsenyè Launay Saturne, archevêque métropolitain au Cap-Haïtien, prezidan CEH la, Konferans Episkopal, Monsenyè Pierre André Dumas, evèk Ansavo, Miragwàn, vis prezidan Konferans Episkopal la, Monsenyè Joseph Gontran Descostes, evèk Jeremi, sekretè jeneral Konferans Episkopal la, Monsenyè Marie Eric Glandas Toussaint, evèk Jakmèl, ekonòm Konferans Episkopal la. Ekselans Chibly Kardinal Langlois, evèk Okay, Monsenyè Yves Marie Péan, evèk Gonayiv, Monsenyè Max Leroy Mésidor, archevèk metwopoliten Pòtoprens, Monsenyè Kesnel Alphonse, evèk Fò Libète, Monsenyè Pierre Antoine Polo, evèk Pòdepè, Monsenyè Désinor Jean, evèk Ench, Monsenyè Ducange Sylvain, evèk oksilyè Pòtoprens, Monsenyè Jean Alix Verrier, evèk emerit, sa vle di a la retrèt, Okay, Monsenyè Louis N. Kébreau, archevèk emerit a la retrèt, Okap, evèk emerit Kap Ayisyen, Monsenyè Joseph Lafontant, evèk oksilyè emerit toujou retrèt, e Pòtoprens, Monsenyè Willy Romélus, evèk emerit, Jeremi, evèk retrete. Vwala se pozisyon konferans episkopal la sou sitiyasyon politik peyi a, se jodi a, demen ap twò ta. Bò kote pa l, Federasyon Pwotestant Dayiti, nou konnen ki fèk gen yon nouvo dirijan, yon gwoup nouvo dirijan ki rive nan tèt li. Yo parèt yon nòt pou laprès sou kriz politik lan nan dat 26 septanm 2019. Yo kòmanse ak Pwovèb 14, vèsè 34, Lè gen jistis nan yon peyi, sa leve peyi a. Men peche lenjistis se yon wont pou yon nasyon. Federasyon Pwotestant Dayiti ap swiv devlopman kriz politik k ap souke peyi a depi twò lontan ak anpil atansyon l ap swiv kriz sa a. Apre plizyè rankont refleksyon, Federasyon Pwotestant Dayiti deside atire atansyon otorite politik yo, responsab opozisyon politik la ak tout sektè ki angaje dirèkteman nan kriz lan sou enpak sitiyasyon sa a sou demen nou tout. Depi prèske 2 lane, nòt la k ap rapousuiv, manifestasyon ap fèt nan peyi a kont koripsyon, enpinite, ensekirite, mizè egzajere ak enkapasite otorite Leta yo pou yo rezoud pwoblèm popilasyon an. Malerezman, olye gen amelyorasyon, sitiyasyon vin pi grav. Eskandal koripsyon yo ap miltipliye. Pwotestasyon yo kontinye ogmante. Pa genyen yon gouvènman lejitim alatèt peyi a depi 6 mwa. Palman an p ap fonksyone. Manda chanm depite a ak yon pati nan Sena a prèske fini. 3 gran pouvwa Leta yo, pouvwa egzekitif, paleman, lajistis, anba tout kalite kritik, paske ni youn ni lòt pa rive ranpli misyon yo daprè konstitisyon. Se toujou Federasyon Pwotestant Dayiti k ap pale. Espas palman an ki rezève pou deba tounen yon espas gadyè, teren lagè ki mete lavi moun an danje, ata lavi jounalis nan kad pratik metye yo. Sou tout teritwa a, lavi chak Ayisyen menase. Konjonkti a fòse lekòl ak inivèsite fèmen pòt yo. Nan sitiyasyon gravman grav sa a, Prezidan Repiblik lan ki la pou li garanti bon mach tout enstitisyon Leta yo, fè anpil tan san li pa di yon mo sou anyen. Dènye entèvansyon li an pa kalme ni manifestan, ni sektè opozisyon, ni sektè biznis, ni senp sitwayen. Federasyon Pwotestant la ap kontinye. Okontrè, moun ap manifeste ak tout kalite zam nan lari. Moun ap mouri. Byen prive kou piblik ap boule. Ekonomi an atè plat. Peyi a sal sou konn peny ti dan depi nan tèt rive nan pye. Nan tout sans dayè. Ayiti parèt tankou yon savann nan laprès entènasyonal la. Otorite nou yo pèdi tout kredibilite yo. Devan tout konsta sa yo, Fédération Protestante d'Haïti egzòte otorite politik yo, Prezidan Repiblik la espesyalman, ak tout sektè opozisyon an pou yo pran yon desizyon sajès pou evite pèp nou an soufri plis. Si nou pa kapab konstwi peyi a, sispann kraze l. Kreye kondisyon pou moun ki kapab e ki kredib okipe pouvwa piblik yo. Se toujou Federasyon Pwotestant nan pozisyon n sou konjonkti la. FPH, Federasyon Pwotestant Dayiti, envite tout sektè nan peyi a ki kwè nan lajistis, nan bon jesyon byen piblik ak nan dinyite chak Ayisyen mete tèt yo ansanm, chita pale pou nou bay Ayiti epi chak Ayisyen yon lòt direksyon. Federasyon Pwotestant Dayiti mande tout moun k ap manifeste respekte dwa tout moun ak byen tout moun, kèlkelanswa pozisyon oswa tandans politik yo. Tout moun gen dwa pou yo viv nan lapè nan peyi yo. Federasyon Pwotestant Dayiti ankouraje tout responsab legliz pwotestan yo kontinye priye pou peyi a. Paske si sa pa bon pou yo, li pa bon pou nou tout, Jeremi 29, vèsè 7. Viv yon Ayiti san koripsyon anba drapo lajistis pou nou, pou tout moun, pou komite egzekitif Federasyon Pwotestant la, yon nouvo komite, se pastè Calixte Fleuridor, prezidan, pastè Rogeda Dorcé Dorcil, vis prezidan, pastè Jean Kizomer Duré, vis prezidan, pastè Pierre Roland Philippe, vis prezidan, madam Sabine D. Morpeau, konseyè, pastè Jonathan Joseph, konseye, pastè Doucet Deronville, konseye, pastè Sadrack Chéry, konseye, pastè Remil Casimir, konseye, ak pastè Tony Bristol, trezorye. Vwala, se te pozisyon Federasyon Pwotestant Dayiti. Anvan sa, nou te prezante w pozisyon Federasyon Pwotestant Dayiti ak pozisyon Konferans Episkopal. Pou pi piti, gen 30 chèf leta, chèf gouvènman ki ap prezan lendi nan kapital peyi Lafrans lan pou patisipe nan omaj fineray ansyen prezidan Jacques Chirac, ki mouri a laj 86 an semèn sa, ki te dirije Lafrans pandan 12 an, men yon òm politik ki fè karyè nan tout administrasyon fransè a, ki te premye minis, ki te depite, ki te minis, ki te majistra kapital la, epi ki te prezidan 2 fwa. Yon trantèn chèf leta ak chèf gouvènman etranje deja anonse y ap prezan nan vil Pari lendi pou yo rann yon dènye omaj bay ansyen prezidan Jacques Chirac ki make peryòd li te pase a nan tèt peyi Lafrans, sitou sou plan entènasyonal, daprè sa tout espesyalis tonbe dakò pou di. E se Elize ki nan palè prezidansyèl lan ki louvri liv kondoleyans kote fransè yo ap fè lake depi avanyè pou yo al siyen nan kaye sa yo e devan foto ansyen prezidan nan palè prezidansyèl la pou rann yon dènye omaj. Gen lòt ki al depoze flè devan lakay li e gen lòt ki ale nan biwo fondasyon li genyen nan pwovens nan Korèz e kote y ap prepare tou pou rann li yon lòt omaj. E jodi a, gouvènman fransè a anonse gen yon trantèn chèf leta l ap tann k ap vin patisipe nan seremoni an. Pami yo, gen prezidan ris lan Vladimir Putin, gen prezidan italyen an Sergio Mattarella, prezidan kongolè a Denis Sassou Nguesso, e se Kongo Braza, Brazzaville, se pa Kongo Kinshasa, ansanm avèk premye minis libanè a Saad Hariri e ak premye minis ongwa Viktor Orban. E depi yè, prezidan Komisyon Ewopeyèn nan, Luksanboujwa Jean-Claude Juncker, ak premye minis bèlj lan, Charles Michel, yo te anonse y ap prezan nan fineray la. Prezidan alman Frank-Walter Steinmeier, li menm tou, li anonse l ap prezan nan kapital fransèz lan. Bò kote Lafrans, ansyen prezidan yo ap prezan nan seremoni sa a, François Hollande, Nicolas Sarkozy ak Valéry Giscard d'Estaing, e daprè sa yo presize. Y ap patisipe nan yon sèvis solanèl ki ap fèt lendi a midi nan legliz Sen Silpis a Pari, an lonè ansyen prezidan an ki mouri jedi pase a laj 86 an. N ap retounen lakay pa nou, nou konnen jounen yè a, se te jounen kote popilasyon toupatou nan teritwa nan peyi a e t ap leve kanpe pou egzije demisyon Jovenel Moïse. E men tou nou konnen malerezman gen de dega nou deplore e nan Radyo Kiskeya nou pa janm pa kondane zak vyolans yo pandan ke nou toujou ap fè pwomosyon pou dwa chak Ayisyen genyen pou l eksprime l. Dayè se konstitisyon ki garanti sa. Yon sitwayen pou kont li gen dwa kanpe anba yon poto elektrik, li di li kont yon gouvènman, yo pa gen dwa fè l anyen. M pa bezwen pale w si yo 10, si yo 20, si yo plizyè santèn milye. Se yon dwa konstitisyon ba yo ki inalyenab. Pèsonn moun pa ka pase l anba pye. Menm jan tou, tout Ayisyen gen dwa sikile toupatou nan 27 700 kilomèt kare a. Pa gen ankenn moun ki gen dwa di yon moun ki ret Petyonvil li pa ka al nan Site Solèy. E menm jan tou, yon moun Site Solèy gen dwa sikile Petyonvil. Men nou p ap fè li nan kòmsi e ta de pèp etranje, youn pral atake lòt. Non, se pa nan sans sa. Men se dwa nou genyen pou n konn peyi n, pou n sikile, pou n tout kote. Bon, yon manifestasyon te konn soti Petyonvil, li desann lavil, pa ta gen pwoblèm si yon manifestasyon soti lavil, li monte Petyonvil. Men, se lè ke anpil fwa gen de deriv, pa gen kontwòl, epi gen moun ki pral fè atak, e sa yo, yo pral rete, e sitou moun ki blese yo nan okazyon sa a. Moun ki blese, moun ki blese dirèkteman nan kò yo, san ap koule, men moun ki blese nan nanm yo, moun ki pèdi tout sa yo genyen, moun ki te redi pou yo te fè yon byen, yon machin, yon kay. Pa egzanp, kay ki boule yè a, kote gen biznis sa a, e tou pre Sogebank lan nan ri Louverture la, se yon patrimwàn li ye pou Petyonvil. Yon patrimwàn Petyonvil, se yon patrimwàn li ye pou peyi a. Se sa yo rele gingerbread yo, se kay yo pa fè ankò lontan, kay an bwa, bèl kay ki gen dantèl, yon bèl kay. E ke nou pèdi. Non sèlman mèt biznis lan pèdi l, men nou pèdi yon patrimwàn nan Petyonvil. Jisteman, nou te al pran reyaksyon kèk pwopriyetè antrepriz ki yo piye, genyen yo boule nan Petyonvil ak nan komin Dèlma nan okazyon jounen manifestasyon ki te fèt yè a. Responsab plizyè ladan yo yè k te viktim pandan mobilizasyon kont pouvwa Tèt Kale a mande Leta ayisyen pran responsabilite l devan sitiyasyon yo twouve yo kwè l ye la. Yon ekip Radyo Tele Kiskeya jounen jodi a te ale nan lokal Kaiser Computer kote yo vann òdinatè nan Dèlma 56, kote gen yon sikisal bank la tou e genyen yon lòt antrepriz, yo tout yo piye yo. Se te okazyon pou direktè jeneral antrepriz sa, Matthew Sumrenberg, pote presizyon sou atak antrepriz li an sibi nan mikwo nou. Selon sa l deklare, pou kwè l ye la, l poko kapab fè ankenn estimasyon konsènan kantite materyèl li pèdi ak piyaj ki fèt nan biznis li an. Mesye Sumrenberg, ki fè konnen jij de pè deja fè konsta legal, anonse se plis pase yon douzèn anplwaye ki pral tonbe nan chomaj apre sa k pase yè a. N ap tande Matthew Smorenberg, ki se direktè jeneral Kaiser Computer, ki te pale konsa nan mikwo repòtè nou Hervé Noël. Yo penetre nan Kaiser Computer kote ke yo pratikman vandalize, yo piye pratikman tout sa, tout sa ke nou genyen. Donk, sa n ap eseye fè la, se mete yon ti lòd, gade avèk konpani sekirite ki sa, si gen kèk bagay ke nou ka rekipere, men an prensip, se yon pèt pratikman total. An tèm de estimasyon, kòman ou ka estime pèt la? Bon, sa se de bagay fò m gade avèk konpayi asirans, ou konprann, fò m fè envantè mwen, mwen pa gen tout detay yo egzakteman, men pratikman se yon pèt katastwofik. Bon, ou ka wè kèk nan anplwaye yo la ki eseye vin ban m yon koudmen, men bon, m pa konnen nan konbyen tan n ap ka repran e ni ki lè n ap ka repran e si n ap gen posibilite e nou pral gade. Donk se materyèl elektwonik? Nou te vann materyèl enfòmatik, nou ofri sèvis enfòmatik. Konpayi an egziste depi 1995. E konpayi an pa janm nan pran pozisyon politik, ni pou yon bò, ni pou yon lòt. E nou menm, sèl sa nou fè, se eseye bay kèk moun travay, eseye vann kèk PC, vann kèk enprimant. Epi, menm jan a tout moun, kote w wè m ye la, m gen timoun nan kolèj, m gen kay m ap peye, m gen machin m ap peye. E donk, tou sa e remi a Letènèl. N ap gade kisa k ap rive, epi se travay nou konn travay. Mwen, m pa konn vòlè, m pa janm vòlè anyen nan vi m, m pa janm kraze kay moun nan vi m. Donk, sèl sa m ap fè, sa m toujou konn fè depi 24 an, sa vle di travay. Lapolis eseye a plizyè repriz, fò m di ke fò m bay lapolis kredi avèk mèg mwayen ke yo genyen, yo fè plizyè entèvansyon, Mais il semble que yo te vrèman trè trè debòde. Yo gen lè rele yo anpil anpil kote. Donk de tanzantan yo pase, depi wè polis yo ale, bon, moun yo rerantre ankò. Donk, e m ka konprann ke l te difisil pou yo, men yo fè sa yo kapab. Men se te vrèman yon sitiyasyon enposib, menm pou lapolis. Donk pòt yo se te an baryè an fè, ki jan w Wi, baryè an fè. Ou wè nèg yo pete tout mi an, yo eseye plizyè kote, yo eseye sou kote, finalman. Bon, m pa konn konbyen yo te ye, m sipoze 20, 30 nèg, nèg yo leve pòt lan, la m gentan soude l yè swa pou n te ka sekirize l, men wè vit lan ale, donk nèg yo te leve baryè a, epi yo pase pa anba, ou wè bank lan tou, yo manje bank lan. Donk, vwala, m pa konn konbyen yo te ye, m sipoze plizyè, plizyè santèn, petèt plizyè milye, m pa fin si. Donk gen deja, ou deja sezi lajistis pou fè. Mwen sezi lajistis, nou fè konsta avèk jij de pè maten an, epi n ap eseye gade kòman nou ka releve tèt nou. Men byen si, anplwaye yo atè, pa gen travay pou yo, e sa vle di m p ap peye taks. Fò Leta pran responsabilite l, nou peye enpo, fò Leta pran responsabilite l. Fò Leta pran responsabilite l. M te gen yon douzèn anplwaye. Vwala, se antreprenè e konpayi sa, Kaiser Computer, e Matthew Sturenberg, m kwè ki soti an Ewòp, si m pa twonpe m, Peyiba, e Oland, ki an Ayiti depi lontan e ki envesti nan konpayi sa, ki pèdi tout sa l te genyen yè. E genyen tou sikisal Sogebel lan, e gon lòt konpayi, m kwè yon konpayi asirans, yo tout, tout papye te lage nan lari. Men se pa sèlman la, gen plizyè lòt biznis sou Dèlma, yo piye menm jan. Nan Petyonvil, responsab bar yo rele La Rencontre Bar Resto, e ki nan ri Louverture, Petyonvil, se dezolasyon. Aprè dife ki boule biznis sa rapyetè yè vandredi an, pandan mouvman leve kanpe sa, nan kad yon entèvyou direktè jeneral la, Pierre Pellera, ban nou ak youn nan asosye l yo, Almontes Résumé, yo bay Radyo Kiskeya jounen jodi a, yo deklare se plis pase 250 mil dola ameriken ki boule nan flanm dife yè, san konte 10 moun ki tou pèdi travay yo apre dife sa. Pierre Pellera ak Amontes Résumé mande otorite konsène yo pou yo voye je gade sa k rive yo a, paske yo pa sove anyen nan dife a. N ap tande 2 antreprenè yo ki te pale konsa nan mikwo nou, mesye Pierre Pellera, direktè jeneral e La Rencontre Resto Club ak Amontes Résumé, asosye l, ki te pale konsa nan mikwo Hervé Noël. M gon jaden plant la, epi m te gon restoran ki an klèb n ap fonksyone la, ki se La Rencontre Bar Resto. Ok, yè, avan sa, 2 jou avan sa, nèg yo pase, yo kraze tout vit biznis la nèt, nèg manifestasyon yo. Yè, nèg yo pase la, yo lanse yon dife, m pa konnen, lè m parèt la, m jwenn la, gade, la ensandi avèk dife. M pa konn sa m dwe fè. Nou rele ponpye, ponpye vini, yo gen pwoblèm. Nou rele sa k vini an, l gon ti dlo, dlo a fini. Se sa k fè, kay lan boule plis. La, tout bagay boule, tout bagay nou te genyen, nou pèdi tout bagay isit la. So, kounye an, m ap mande kisa gouvènman sa vo, gouvènman Jovenel sa, kisa l vo, kisa l itil nan peyi sa? Yon estimasyon de pèt. Ah! 250 mil dola ameriken pou tout bagay m pèdi isit la, m evalye sa, paske m te gen yon klèb, se Sendomeng, m achte tout bagay met nan klèb la. Aparèy, tout bagay, chèz pou klèb lan, tout bagay nèt, se Sendomeng m achte bagay sa yo. Jounen jodi an, tout bagay pèdi nan on grenn jou, nan 30 minit, tout bagay pèdi. Ok, m ap mande prezidan Jovenel kisa l ap fè avèk peyi a? Kisa l ap fè avèk nou? Paske se pa mwen menm sèlman ki viktim. Se pa mwen sèlman. Se yon pèp popilasyon ki viktim, ki viktim. Kounye a anplwayè m yo, yo rete lakay yo. Pèsonèl, konbyen moun ki t ap travay e ki avni tout moun sa yo? Ok, moun sa yo, mwen gen 3 moun nan jaden flè a k ap travay, yo pèdi djòb yo. Mwen gen nan, non, nan jaden, nan biznis klèb la, m gen 7 moun. Tout moun sa yo pèdi djòb yo, epi yo ap rete soufri kounye a, yo p ap jwenn anyen. Daprè temwen ki te la, yo di nou se pandan popilasyon an ap pase, epi gen de twa mesye ki te gon on bagay, on tib, yo mete on, li gon mèch ladan, epi yo limen l, epi yo voye l sou kay la, li eksploze. Dife pran, anyen pa sove. Ponpye vini, sa ki gen pwoblèm batri, sa ki vini ki pa gen dlo, anyen. Nou pa sove anyen. Biznis lan te fèmen paske tout anplwaye te rete lakay yo, nou te gentan konnen t ap gen manifestasyon, pa gen moun ki te vini. Nou pa sove anyen. Tout bagay konsime nèt nan dife a. N ap mande otorite yo kisa y ap di avèk nou, paske nou dwe labank, nou dwe, nou pa gon goud ki rete, tout sa n te genyen brile nèt, acha nou te fè, nou potko vann anyen. Anndan nou pèdi plis pase 150 kès Prestige, san konte lòt bwason, frizè, èkondisyone, 2 dèlko boule anndan. Nou pa sove anyen. Donk n ap mande otorite yo, otorite yo padon, sa y ap di avèk nou, sitou depite Alfredo Antoine, depite Kenskòf la, pase wè nou, e senatè Don Kato, Youri Latortue, n ap di mesye yo nou lage de bra balanse, sa y ap di avèk nou. Vwala, se 2 antreprenè sa yo ki pèdi biznis yo. Nou t ap tande Amontes Résumé, avan sa Pierre Pelera, yo pèdi tout sa yo te genyen nan biznis sa e nan rue Louverture e yè maten nan okazyon manifestasyon ki t ap fèt lan. Ou konnen lè y ap pale de dife e lè tout bagay pase nan dife, ou rete konsa w ap gade wè tout bagay w ap boule san ke ponpye pa vini, e oubyen si ponpye a vini nan ka pa l la, li pa gen dlo, e ou konnen sa se li louvri nan kò nou yon doulè ki poko janm fèmen, e nou ekstrèmman sansib a sitiyasyon sa yo. Kwè n di w gen plizyè lòt moun ki viktim, pa bliye sa k pase nan bèl konplèks sa ki sou wout Kanapevè a, kote Guito Cavé gen antrepriz li, genyen yon antrepriz ki vann, ki fè spò, e ki vann ekipman pou spò, genyen tou sikisal BUH, tout boule, e jan ke nou konnen sou wout Kanapevè a, anpil, anpil, anpil pèt. E nou konnen tou gen plizyè moun ki pèdi lavi yo, gen moun ki blese, e gen moun tou ki pran gwo chòk emosyonèl. Fò nou pa souzestime sa, chòk sa yo, yo kapab chanje oryantasyon vi yon moun, vi yon fanmi. Chedeline Toussaint, yon militant politik ak Josué Joseph, yon lòt militan ki abitye òganize manifestasyon kont pouvwa Tèt Kale a devan legliz Sen Jan Bosko, Petyonvil, denonse ak tout fòs yo arestasyon Jean Denis Joseph jodi an. E selon temwanyaj yo fè nan mikwo Radyo Kiskeya, yo fè konnen se yon bakòp 1 005 85 lapolis ki tire plizyè bal e sou militan sa yo devan legliz Sen Jan Bosko, apre sa yo arete l. Chedeline Toussaint ak Josué Joseph denonse represyon politik li di ki ap fèt kont manifestan yo nan Petyonvil. E yo lanse apèl kont denonse politik Paul Ménard, yo di ki ap mennen yon politik represif nan Petyonvil e kèk sitwayen tou nan zòn Mòn Hercule ki pwòch pouvwa a ap fè de zak ki pa sa sou yo, kidonk yon represyon orizontal lè ke y ap manifeste, sitwayen k ap atake sitwayen. Yo mande liberasyon san pèdi tan Jean Denis Joseph. N ap tande Chedeline Toussaint ak José Joseph ki te pale konsa nan mikwo Hervé Noël. Sa k pase maten se kote nou menm nou te kanpe an plas nou t ap mobilize nou, kote ke nou genyen Jean Denis ki te kanpe, Joseph Jean Denis ki te kanpe ansanm avè nou, nèg yo vini zam a la men, yo tire 7 katouch sou misye, yo tire 7 katouch sou misye, li pran plizyè bal, nou pa konnen kòman misye ye paske yo gentan yo kouri ansanm avèl, yo tire, nou pa konnen kòman paske yo gentan kouri, yo sove ansanm avè misye. 1 tire 0 0 685. Misye pa fè anyen, se militan nou k ap batay. Nou menm n ap di polisye yo, èske se, èske polisye yo, èske se nan sektè gran nèg yo a yo soti? Mwen menm m ap di, nou sèl mesaj n ap lanse ansanm avè komisè de reskonsab lapolis la, n ap di Paul Ménard konsa, èske anndan polisye a se bandi k gen ladan? Èske anndan polisye a se pa pwoteje e sèvi l ye ankò? Depi nèg yo antre y al achte bòz avèk nèg yo, se kanpe vin tire sou nou. Depi avanyè, se yon pèsekisyon politik. Chak fwa lapolis antre nan Monèkil, tounen se tire sou nou. Konplo sa a k ap fèt la, nou p ap pran presyon. Nou di 1, lè Jovenel ale oubyen lè l tonbe, lapolis ki kote w ap rete? N ap di avèk mesyedam nan Monèkil, mwen se malere, ou se malere, nou tout nou nan menm soufrans. E pa paske y ap ba w 25 goud anplis jodi a pou n ap pote moun pèsekisyon politik, paske nou tout gen dwa pou n revandike. Lè y ap di Petyonvil se yon zòn ki rich, men pa bliye gen moun pòv. Kamarad yo arete a nan ki kondisyon? Misye arete pa rapò de pwogramasyon mouvman nou gen nan lari a. Poko gen wòch k ap voye. Tout sa w ap gad nan lari a yo la depi yè. Tou senp nou kòmanse ap rasanble pou mouvman. Polis yo nèke parèt, yo fè 7 bal. Kòm mwen poko wè ak zye m pou m konfime l, yo di misye pran 2 bal de pye. Ke yo arete l y al avè l. Nou mande liberasyon l pi vit posib. Jean Denis Joseph. Nou mande liberasyon Jean Denis Joseph pi vit posib. E n ap di, sa yo pa vle fèt nan Petyonvil la, l ap fèt pi rèd. Vwala, se te Josué Joseph ak Chedeline Toussaint konsènan arestasyon Jean Denis Joseph nan kad manifestasyon yo t ap fè bò legliz Sen Jan Bosko Petyonvil. Yo denonse politik represiv yo di polis Petyonvil la ki gen nan tèt li Paul Ménard ap mennen kont sitwayen ki ap manifeste. Epi yon depite ki nan kan Jovenel Moïse lage l, se depite Gwo Mòn nan, Fritz Chéry ki mande Jovenel Moïse demisyone. Li di li fè yon konsta konsènan sitiyasyon global peyi an, se yon katastwòf. Selon depite Chéry ki t ap kore rejim Tèt Kale a, li esplike rezon ki lakòz li lanse apèl sajès sa bay Jovenel Moïse pou l kraze yon kite sa demisyone, se paske li wè li pa gen ankenn kapasite pou l mennen bak peyi a. Li di sitiyasyon an konplike e li fè konnen li pa gen anyen tou li menm pou l wè ak vyolans ki te fèt nan okazyon manifestasyon Gwo Mòn nan ayè vandredi. E n ap tande depite Gwo Mòn nan, Fritz Chéry ki te pale konsa nan mikwo Beethovens François Fils. Atik 436 konstitisyon an fè prezidan garan bòn mach enstitisyon yo. Jodi a la, donk ki pa san savwa pou pèsòn ke pa gen kras enstitisyon k ap mache. Nou ap prale chak jou vè yon katastwòf. Bon, m pa kwè gen anyen k rete ankò pou nou di. Donk sitiyasyon an li depase chèf leta. Li depase chèf leta e sesi tout sektè, tout moun wè. Wè ke anyen p ap mache e tout moun ap fè fas a yon sitiyasyon kote ke ou nan yon enpas, pa gen isi ditou. Donk, mentnan, tout apèl ki lanse pa mache. Mentnan, fò ke nou rive yon lè pou nou di, bon, fò tire la reverans. Tire la reverans, ou kapab chwazi fè l de plizyè manyè. Pa egzanp, wè, ou kapab di, bon, m p ap fè l an iresponsab. Ebyen, m ap pran le tan ki fo la, epi m trè koyeran nan sa m ap fè a, epi m pliye, m lage tabliye a atè. Paske kèlkeswa jan ou vire kat la la, ou panse gon sitiyasyon k pral retounen a la nòmal e ki pou peyi a rekòmanse fonksyone? Donk, mentnan, fòk nou tout dakò ke nou echwe, ke se swa le parlement, ke se swa l'exécutif. Mentnan, si nou echwe, enben, kounye a fò ke nou tire konklizyon an. E konklizyon se kisa li ye jodi a? Ou pa gen wout pa bwa. Mwen, m aple prezidan a la sajès pou l konprann ke moun pa ka kontinye ap mouri, peyi a pa ka kontinye ap kraze, e kounye a tout sektè pa antann chita. Epi bon, finalman, ki pòt ki gen la? Men kisa w reponn de moun ki kapab di poukisa se kounye a Fritz Chéry pran distans li ak chèf leta, kisa w reponn moun sa yo ki. Mwen fè yon lè pou te fè yon lekti pou w wè ke w ap goumen. Paske ekoute, mwen m pa la pou m kreye tankou fè buzz politik, non, m pa la pou sa. Ok? E sa ki enpòtan se ke pa gen pèsòn moun ki konnen konbyen fwa tou ke m bay de konsèy ke pèsòn moun pa tande. Prèske pa gen pèsòn ki konnen tou depi ki lè ebyen m ap di halte la, halte la, bagay yo pa ka kontinye konsa, non, fò n chanje bagay yo. Donk, sa vle di ke nou rive devan, mwen menm m pou le dyalòg, men jodi a èske gen posiblite pou dyalòg la fèt? Men pou retounen avèk yon kalm, yon serenite nan lari a, Men, ekoute, ou panse ke demen maten, n ap rete konsa nou wè sitiyasyon an antre nan nòmal? Di chèf Leta ou nan sitiyasyon ki on ne peut plus difficile, ou nan enpas pa gen isi, men ke nan tout apèl ke w lanse, li pa mache, e m pa gen kras garanti ke demen, si Dye ve, tout Ayisyen ap met tèt ansanm veritableman pou n di, bon, peyi sa, anfen, ke m gen yon enstitisyon, m ap asire bòn mach li, selon la konstitisyon. La pou n ye, Beethoven. Si m pa kontwole anyen, jodi a ki moun ki respekte prezidan Jovenel kòm prezidan de la repiblik ki bay yon lòd ke moun ap tande? Ann pa fè sa, ann pa fè sa. Depite Gwo Mòn nan ki lage Jovenel Moïse ofisyèlman fè deklarasyon sa a jodi an kote li mande l demisyone paske l pa gen anyen l ap dirije e l pa gen kapasite pou l dirije peyi a. Sitiyasyon an gwo nèg se yon veritab katastwòf daprè sa depite Fritz Chéry, ki reprezantan Gwo Mòn nan senkantyèm lejislati lan deklare nan mikwo nou. Direktris egzekitif Fondasyon Je Klere a Madam Marie Yolène Gilles, nan entèvyou l bay Radyo Kiskeya pa kache tèt chaje li genyen pa rapò a jan sitiyasyon peyi a sou lagraba. Li kondane fason lapolis ap kraze ak vyolans manifestasyon ki ap dewoule nan plizyè kote nan peyi a. Li raple lapolis, pèp lan gen dwa pou l fè revandikasyon n pase, se yon dwa konstitisyon peyi l ba li. Yon lòt pa, li mande lajistis kontinye mennen ankèt pou jwenn laverite sou plizyè dosye espesyalman konsènan masak Lasalin nan. Li swete pou lajistis rapousuiv ansyen direktè jeneral ministè enteryè a, Fednel Monchéry ansanm avèk ansyen dezòmè delege a e Lwès Pierre Richard Duplan ki pèdi djòb yo pa gen twò lontan e apre prèske 11 mwa depi non yo te site nan e masak sa e kote ke gouvènman pat janm fè anyen. Nou konnen egzekitif lan revoke 2 mesye sa yo daprè sa madam Gilles presize. N ap tande direktris egzekitif Fondasyon Je Klere a, Madam Marie Yolène Jean, e Lèlène t ap reponn kesyon Beethovens François Fils. Nou gen anpil preokipasyon sou sa k ap pase nan sid peyi a, patikilyèman Okay, sa k ap pase nan Site Solèy, sa k ap pase aktyèlman nan komisarya Senmak, sa k ap pase Okap Ayisyen, nan Toumon, brèf, e nan Pòtoprens globalman, nou trè preokipe pa dè sèn de vyolans. Nou kwè ke se yon garanti konstitisyonèl pou sitwayen avèk sitwayèn pran lari pou y al denonse sa k fè yo mal, pou y al denonse sa yo pa jwenn, pou y al denonse sa yo bezwen, pou y al mande Leta esplikasyon sou lajan yo ki fè pati kwochi yo poko janm kapab ba yo esplikasyon. Men tou manifestasyon yo, garanti konstitisyonèl la fò li fèt pasifikman. Pa bò kote lapolis, polisye yo konnen yo dwe respekte la deyontoloji polisyè. Yo la pou yo garanti lè vi e dè byen. Lapolis la pa kapab kitikik kitikak pou l ap fè izaj abizif de gaz lakrimojèn oubyen kraze motosiklèt manifestan oubyen fè britalite e kont yo oubyen mare yo kankou krab, voye yo dèyè pikòp pou al lage yo nan komisarya. Nou denonse konpòteman sa yo, men tou nou mande enspeksyon jeneral lapolis la, yo genyen pou devwa tou, pou yo kapab genyen dè selil k ap siyone a e lari a pou yo wè ajisman polisye yo pa rapò avèk popilasyon ki li menm ap manifeste. Men nou kondane e denonse atak ki fèt sou komisarya e Senmak, sou komisarya Senmak, sou komisarya e Okay e avèk atak ki fèt sou komisa sou baz UDMO yo nan zòn e Site Solèy e nou denonse lefèt ke polisye yo pa t metrize tèt yo, chèche serenite antre yo ki fè ke aksyon sa a te rive fèt. Nou denonse aksyon sa yo, men nou kwè ke popilasyon an ap manifeste konfòmeman a la lwa, manifestasyon se yon garanti konstitisyonèl nou di l deja, e polisye yo ap fè yon jefò tou pou yo kapab respekte dwa sitwayen avèk sitwayèn yo, paske revandikasyon popilasyon an globalman se revandikasyon polisye yo. Sou yon lòt plan, mwen wè chèf leta a revoke DG enteryè a ak delege depatmantal Lwès la. E dosye sa li nan lajistis puiske non 2 mesye sa yo site nan masak Lasalin. Nou menm nan nivo FJKL, kijan nou wè kesyon an? Bon, nou menm nou kwè ke E se yon bon pa ki pral pèmèt otorite nan lajistis yo vanse pi vit nan kad dosye masak Lasalin nan. Lè gen 2 bawon nan PHTK ki rive jwenn arestasyon yo nan kad dosye sa, nou kwè ke se trè byen, kidonk lajistis la ap genyen pou l avanse a gran pa pou limyè kapab fèt. Pa bliye, tout moun Lasalin yo, yo kontinye ap mande jistis. E popilasyon an li menm, li la l ap founi je l gade, paske li gen dwa a la verite, fòk sitwayen, sitwayèn yo konnen poukisa yo te masakre pil moun sa yo, kote yo te jwenn zam pou yo te fè l, poukisa yo te deside masakre tout moun sa yo. M kwè le dwa a la verite, se yon dwa ki sakre. Nou menm, nou chita e n ap tann otorite an plas yo pou yo kapab fè limyè. Donk, kounyela, moun sa yo, pouvwa an plas la, li rive lage yo. Donk, nou kwè ke fòk lajistis la aji kont delege depatmantal de Lwès la, Pierre Richard Duplan, alyas Pierrot, avèk tout lòt moun ki endekse nan kad dosye sa a. Madam Marie Yolène Gilles, direktris egzekitif FJKL Fondasyon Je Klere, sou deteryorasyon sitiyasyon nan peyi an. Rezo nasyonal ki ap defann dwa moun, lòt òganizasyon enpòtan nan kesyon defans ak pwomosyon dwa moun nan peyi an, e parèt yon nòt pou l di tèt chaje l genyen konsènan sitiyasyon sa, pratikman yon endirèksyon li wè ki ap e layite la nan peyi an, mak fabrik li se leve kanpe kont Jovenel Moïse depi prèske 2 semèn, peyi a bloke total kapital, pa gen aktivite sosyo ekonomik, tout enstitisyon peyi a yo sou kabann lopital, e sewòm nan ponyèt yo, e afè manifestasyon se chak jou, lit lit k ap fèt kont gouvènman. Sitiyasyon sa a. Se yon reziltant li ye konsènan politik piblik ki mennen nan tèt peyi a, otorite ki la yo ap mennen. Rejim sa a li gen 8 an pratikman depi l pran pouvwa. E depi lè yo rive sou pouvwa a, ki pase anba pye tout aki demokratik pèp ayisyen an e ki vyole san gade dèyè tout dwa l daprè sa rnddh denonse. E otorite sa yo pa janm pran divès mouvman pwotestasyon yo ki ap fèt nan peyi a depi jiyè 2018 o serye. Yo bay vag nan sa ki konsène popilasyon ki li menm ap fè fas ak tout kalite pwoblèm e ki mande pou l jwi nòmalman de dwa l antanke sitwayen, dwa sivil, ekonomik, politik ak sosyo l. Rnddh regrèt fason brital lapolis ap fè abi ak gaz lakrimojèn li, ak tout lòt aksyon represyon e pandan dènye jou sa yo kont moun k ap manifeste kont pouvwa a. Pou peryòd soti 16 pou rive 26 septanm 2019 lan, pou pi piti gen 4 moun lapolis touye anba bal e gen 37 lèzòt ki blese anba bal lapolis. Plizyè jounalis, ladan yo 2 jounalis nan Jakmèl, radyo Ozana ak youn nan Kafou, e radyo Zenith FM, fizikman yo te viktim de agresyon nan men 2 endividi ki ame. E gen yon machin stasyon radyo Tele Metropole e yo te voye wòch sou li nan Dèlma, e gen plizyè kay prive ki te sibi atak nan Petyonvil, e ladann li relate sa k te rive e mwen menm nan kay fanmi. E gen plizyè antrepriz ansanm avèk machin ki sibi atak zak vandal oubyen yo boule yo nan plizyè kote, e gen de pasan, moun k ap mache nan lari, moun k ap kondwi machin yo, e ki sibi atak de endividi fouye yo, e gen sèten ladan yo ki te oblije peye e pou yo te kapab pase, peye de endividi e ki di yo fè pati de mouvman pwotestasyon. Rnddh note e yon apèl dyalòg e Jovenel Moïse lanse nan lannwit 24 pou louvri 25 septanm a 2 zè di maten lè tout moun t ap dòmi nan kabann yo e li konstate e mesye Moïse li menm e prezante deja sa k ap soti nan dyalòg ki poko menm kòmanse li di k ta dwe fèt lan e li pale de yon gouvènman inyon nasyonal men li gentan bay sa k ap soti ladan l. Se la yon konpòtman ki demontre prezidan sa a Ebyen, e divès pwoblèm peyi ap fè fas tankou ensekirite, pwoblèm pèp lan k pa gen kay pou l rete, pwoblèm pou moun yo kapab gen aksè sante nan lopital, eksklizyon sosyal masif kont pèp ayisyen an, chomaj, mizè gravman grav, koripsyon nan mitan leta, aparèy leta, enpinite peyi a ap fè fas, ebyen, pou gouvènman, tout pwoblèm sa yo, pa gen lòt solisyon, se separe pouvwa ak kèk moun ki opoze ak li. Yon fwa l fè sa, prezidan li menm, yon lòt fwa ankò, se lwil li lage sou dife, li fè pèp lan monstre e li mande l pou l kanpe nan lari a kont li, piske li pa konprann anyen. RNDDH ki te pale tou de manifestasyon ki t ap fèt yè a, l te pran akt, e te gen plizyè òganizasyon ki t ap nan lari, e pou evite sitiyasyon deteryore, RNDDH envite lapolis lan pou l fè tout sa l kapab, yon pa pou pwoteje lavi ak byen moun, e yon lòt pa pou l garanti sitwayen ak sitwayèn yo ke yo kapab egzèse libète ekspresyon yo, ki se yon dwa konstitisyonèl. Lapolis lan se yon enstitisyon ki pa dwe mele nan politik. Se pou sa l la. Li la pou l sèvi nasyon an. Li dwe kapab konpòte l kòm yon polis pwofesyonèl. Anplis de sa, divès mesaj ki mande pou gen vyolans ki ap sikile sou rezo sosyo yo vin fè rnddh mande popilasyon pa tonbe nan pyèj sa a. Se pwovokasyon. Se pou annapre pou yo kapab di se yon pèp vyolan nou ye. Se atire y ap atire nou pou n al fè sa k pa sa. E li mande pèp la lè l ap manifeste, fè l de fason tèt frèt, fè revandikasyon n pase nan limit lwa ak konstitisyon an ba li e raple l devwa l antanke pèp. Pou fini, rnddh estime li lè li tan pou Jovenel Moïse analize vrèman nan ki sitiyasyon peyi a ye jounen jodi a pou l kapab pran yon desizyon patriyotik ke l pa ka fè bak sou li pou evite vyolans san gade dèyè e dwa moun patikilyèman dwa pou moun viv ak entegrite fizik yo pou yon branch cheve pa soti nan tèt moun akoz konpòtman manfouben l ka genyen pa rapò ak kesyon pouvwa. Sa se pozisyon rnddh sou konjonkti politik la. N ap raple mesye Pierre Espérance ki ap dirije rnddh se direktè egzekitif. Epi genyen lòt òganizasyon, Òganizasyon Travayè Revolisyonè, OTR, UCI, Union Communiste Internationaliste, ki fikse pozisyon n nan konjonkti an, li di yon bon valè nan klas eksplwate a nan lari, y ap rele aba Jovenel Moïse. Y ap mande pou misye rache manyòk li nan pouvwa a, paske prezans li senbolize grangou, chomaj, ensekirite ak tout lòt kalamite k ap frape klas eksplwate yo. Se vre, Tout eksplwatasyon sa yo te la anvan Jovenel Moïse te rive pran pouvwa a. Men, non sèlman rejim ni an pa fè anyen pou amelyore mizè mas popilasyon an, men se abse sou klou li vin mete pou pèp lan, pandan l ap ankouraje koripsyon, vòl, pandan l ap ankouraje boujwa yo kontinye dechèpiye klas travayè a pi plis, daprè sa òganizasyon an di. Mobilizasyon sa yo k ap fèt la dwe ranfòse pi plis e nan tout sektè klas eksplwate a, tankou ti machann, travayè, dyobè, pwofesè, etidyan, elèv lekòl elatriye. Paske se chimen konsyans ak mobilizasyon sa k ap mennen nou nan direksyon yon sosyete san klas kote eksplwatasyon ap kaba. Sa vle di, si mas yo ki nan lari a gen rezon pou kouri dèyè Jovenel Moïse, fòk kesyon poze tou sou kisa ki pral fèt apre Jovenel Moïse fin tonbe. Paske mas eksplwate yo genyen pou yo aprann de sa ki fè istwa batay yo. Istwa batay sa a se anpil fwa bourik ki travay bay chwal galonnen. Pou anpeche sa fèt, klas eksplwate yo, se toujou nòt la k ap pale, ta dwe òganize yo nan tout fraksyon ki konpoze yo. Klas travayè a, ki se klas, daprè sa nòt lan di, revolisyonè a, ta dwe genyen mwayen pou ofri batay bay rès klas eksplwatè yo yon politik ki ka rasanble yo nan batay liberasyon yo. E yo tout ansanm ta dwe genyen e posibilite panse epi egzekite e pran kontwòl batay yo. Men si sa poko ka fèt, tout e segman nan klas eksplwate yo dwe òganize yo nan katye yo, nan izin yo, tout kote, reflechi e tabli yon kaye revandikasyon sou baz pwoblèm yo genyen nan sosyete a. Chèche mwayen pou rezoud pwoblèm sa yo ta dwe konstitye pwogram tout politisyen k ap prepare yo pou yo pran pouvwa a. Reyalizasyon pwogram sa a t ap fèt sou siveyans mobilizasyon klas eksplwate yo ki t ap toujou rete vijilan sou sa ki ap fèt chak jou, selon nòt lan. E nan sans sa, yo di men kèk refleksyon ki gen tan fèt nan mitan anpil travayè. Fòk lòt pouvwa k ap vini an aboli touswit tout privilèj gwo fonksyonè Leta yo. Poukisa yon minis, yon palmantè dwe touche plis pase yon travayè? Se kesyon sa yo poze. Ajisteman prese prese salè minimòm nan. Pase valè 6 dola ameriken an, sa l te ye nan lane 2018 lan, 2019 lan, li pa vo anyen ankò, li pa vo pip tabak. Pou bay chomaj la yon souflèt, annatandan, jounen travay la, 10 èdtan, yo ta dwe koupe l an 2. Yon premye ekip t ap travay 5 èdtan. Yon dezyèm ekip t ap vin pran lòt pati lè a. Tout travayè sa yo, yo tout ta dwe touche menm salè minimòm nan. Toujou selon pwopozisyon yo fè, ankenn mezi pa dwe pran pou ogmante pri gaz lan nan kò klas eksplwate yo. Men gaz lan konsène tout moun. E paske se yo ki ap genyen pou peye sa. Kit se gouvènman Jovenel Moïse lan, kit se yon lòt ki ap vini pran pouvwa an apre, revandikasyon sa yo p ap chanje. Bese pri tout pwodui premye nesesite yo. Tout komèsan ki gen lontan y ap fè benefis dwe konsanti kèk sakrifis jodi a pou soulaje mizè mas popilè yo, sa vle di pou bese pri manje. Mezi dwe pran prese prese pou mete tout tè ki kapab kiltive pou bay manje ak mwayen pou yo ka travay tè sa yo, mete yo pou peyizan ki pòv yo, pou yo travay. Anndan koperativ yo, y ap òganize yo, devlope agrikilti pou jwenn manje pou konbat grangou. Paske se manje ki fè pri manje desann. E pou bat, konbat grangou k ap depafini, sitou ak moun ki pi pòv yo, klas eksplwate yo. Sezi byen ak tout lajan gwo vòlè ki gen men yo tranpe nan kès Leta, mete yo anba kontwòl mas eksplwate yo. Okenn nan revandikasyon sa yo e sa yo p ap jwenn satisfaksyon si tout klas travayè a pa antre nan batay la. Se avèk detèminasyon e batay yo sa ka rive fèt. E se Marie Carmelle Louissaint, pòtpawòl òganizasyon sa, OTRUCI, yon òganizasyon ki lye ak Inyon Kominis Entènasyonalis e ki pran pozisyon sa. Kesyon lapolis lan, nou konnen li kle depi ap pale de manifestasyon. Nouvo direktè jeneral AI lapolis lan te parèt yon nòt lavèy manifestasyon yè a, e kote Rameau Normil te pale ak polisye yo pou yo te mete dlo nan diven yo, e an menm tan tou te denonse 2 gang ame ki ap simen latèrè nan mitan polis lan k ap atake yo. Espesyalis nan domèn sekirite piblik, Doktè Yves Cadet, fè konnen se mank konprann anpil moun ki fè yo toujou ap di se direktè jeneral polis nasyonal la ki pou bay polisye yo lòd e lè y ap mal aji sou teren an. Nan reyaksyon li te genyen nan mikwo laprès, jounen jedi a, nan lokal Direksyon Jeneral Polis lan, Doktè Cadet deklare konpòtman polisye yo nan manifestasyon lye ak sitiyasyon y ap mennen nan operasyon sou teren ki pa gen rapò ak lòd yo resevwa. Espesyalis lan, Doktè Yves Cadet, mande pou moun yo trè pridan nan analiz y ap fè nan sa ki gen a wè ak konpòtman yon polisye lè l fas ak yon foul k ap manifeste nan lari. N ap tande Doktè Yves Cadet, espesyalis nan kesyon sekirite piblik, ki te pale konsa nan mikwo Dido Parent. Youn nan bagay ke m ta vle fè resòti, se pafwa e ke sètèn analiz ke m tande k ap fèt o nivo de la près, se pa analiz ki malonèt ditou, se tou senpleman yon mank de konpreyansyon dan le fonksyònman kotidyen de l'institution policière. E lè w pa byen konprann ki jan lapolis ta dwe fonksyone, ou gen tandans mezentèprete, ou konprann mwen, yon seri de eleman ke w ap. Pa egzanp, se dan le kad lè w gade, ou wè ke gen de moun ki rann le directeur général de la police e responsab, m ta di w konsa ke du comportement des policiers, des policiers de ligne très certainement, e ke ki sou beton an, k ap jere yon sitiyasyon ponktyèl. Premyèman, kòm mwen di ke se yon mank de konpreyansyon paske premyèman le directeur général n'est pas opérationnel, le directeur général n'a absolument rien à voir nan yon polisye ki sou beton an k ap regle yon kesyon de foul, ok. E dan le ka ou, pa egzanp, m sot tande kesyon ke nou poze, èske gen dè enstriksyon e m ta di w espesifik ki pase a chak fwa e ke genyen yon manifestasyon? Ou pa kapab gon lapolis e ke chak fwa gon manifestasyon pou genyen dè enstriksyon espesifik, paske lapolis la fèt pou l antan ke pwofesyonèl a pa antyè e ke genyen yon fòmasyon ki pèmèt li reyaji. E sonje ke ou pa ka prevwa le konpòteman de lapolis ki sou teren, paske lè l sou teren an, se nan moman jan bagay yo ap dewoule an, e se yo menm ki chapante konpòtman lapolis la, reyaksyon lapolis la. Mentnan, kijan ou kapab panse ke yon direktè jeneral de lapolis ta kapab pase enstriksyon avèk dè ajan de polis, dè polisye de liy ki sou teren e ke kijan pou yo fonksyone? Sa a, li t ap kraze lapolis la menm kote a. Pa egzanp, fò w panse ke genyen dè santèn de patwouy polisyè atravè le peyi an menm tan k ap patwouye. Donk, di m ki pwosesis, se le kawo l t ap pwodui nan enstitisyon an, si direktè jeneral lapolis la e ke li ta eseye menm e ke m ta di w dispatch dè konsiy espesifik e ke ki pou chapante konpòtman lapolis la. Youn nan bagay pou nou konprann, laprès la konprann, se ke pwofesyon de polis e ke se youn nan ra pwofesyon ki fonksyone sou yon bagay ke yo rele la discrétion professionnelle. Dans le cas particulier de la police, on parle de la discrétion policière. Lè polis la sou teren an, polis lan sipoze gen yon nivo de pwofesyonalism ki pèmèt li evalye sitiyasyon ki anfas li a e pou l gen yon reyaksyon ki apwopriye avèk sitiyasyon an. Vwala, Doktè Yves Cadet, espesyalis nan kesyon sekirite piblik, ki te pale konsa nan mikwo Diderot Parent. Yon kout pye nan Washington, palmantè demokrat yo some yè chèf diplomasi amerikèn nan Mike Pompeo pou l livre ba yo de dokiman ki nesesè nan kad ankèt y ap mennen sou destitisyon, sa rele impeachment Donald Trump nan dosye Ikrèn nan. E palmantè demokrat yo manifeste volonte yo pou yo ale vit nan dosye sa ki se yon dosye eksploziv nan pwosedi y ap mete an aplikasyon pou rive mete do prezidan repibliken an atè, ki enplike nan lòt skandal nan yon ansyen peyi sovyetik. Daprè sa yo fè konnen, y ap aji rapid san pran souf e nan tèt ansanm. Se 3 komisyon nan chanm reprezantan, nan chanm depite a ki voye yon enjonksyon fòmèl bay sekretè deta a. Yo di si misye pa pliye l ak enjonksyon sa a, ebyen li konnen ki konsekans li, sa vle di li mete l sou wout pou l tounen yon baryè, yon antrav kont yon ankèt Kongrè a, kidonk palman ameriken an ap fè, e yo mande misye pou l pa bliye sa nan lèt yo voye ba li, chèf diplomasi amerikèn nan. Pandanstan sa, eli demokrat yo ki nan tèt komisyon sa yo, yo deja fikse dat pou yo kapab tande 5 gwo diplomat de wo nivo ki kapab ba yo lòt enfòmasyon sou skandal ikrenyen kote Donald Trump enplike ladann e kote li sanble li mele sou konn yon krab ki mare ladann. E youn nan 2 diplomat sa yo ki se Kurt Volker, ki se te anvwaye espesyal Etazini pou Ikrèn, li deja demisyone yè, daprè sa yon responsab ki pat vle non l site deklare bay AFP. E fòk nou pa kite dosye sa trennen. Se kou se kou fè a cho n ap bat li, se sa chèf demokrat yo nan Kongrè a, Nancy Pelosi anonse apre li te pran yon bann tan l t ap mete dlo nan diven zèl goch pati l lan ki te vle depi lontan pou yo te twoke kòn yo ak Donald Trump pou yo te jwenn mwayen pou yo te destitye l sitou nan dosye Larisi an. Ebyen l fè tout moun sezi madi lè l anonse ofisyèlman li tanmen pwosedi pou yo destitye Donald Trump. Si demach nan li pa gen anpil chans selon espesyalis yo pou l ta rive mete Donald Trump atè paske li gon majorite repiblikèn senatè nan Sena a, Men li lage jounen jodi a yon gwo lonbray sou kanpay e yo te di ki t ap dous sou konn ladoudous pou Donald Trump pou l reyeli rete nan tèt peyi a pou yon lòt manda. E alòske e lit pou kenbe plas sa an 2020 an sanble li ap trè difisil. Donald Trump pa kite nou chwa, li te mete nou dos au mur. Se sa lidè demokrat la fè konnen pou esplike le fèt ke l chanje pozisyon nan dosye a. Li trayi sèman n antan ke prezidan, li mete an danje sekirite nasyonal la, li mete an danje entegrite eleksyon yo nan peyi Etazini, nou pa t gen le chwa. Fòk nou te pran desizyon sa a, se sa Nancy Pelosi deklare. Demokrat yo repwoche l daprèzavwa l al mande yon prezidan etranje, prezidan ikrenyen an, Volodymyr Zelensky, pandan l t ap pale avè l nan telefòn pandan 8 fwa, li mande misye pou l louvri yon ankèt sou ansyen vis prezidan ki kandida k ap chèche lese pase pati l, petèt ki pral anfas li nan eleksyon 2020 yo, Joe Biden, ki byen plase selon sondaj yo. Men atansyon, Elizabeth Warren depase Joe Biden selon dènye sondaj yo. E pawòl sa a li te pale nan telefòn ak prezidan novis ikrenyen an pou Donald Trump ki voye yon tweet jodi a, li di se te yon te pafè, se te yon konvèsasyon legal. E li pa wè kisa k gen la pou y ap fè tout bri sa e pou ki tout bri. Men gen de sin ki pa twonpe milyadè la e depi avan yè li pa nan sann li e tout moun wè sa e li pa kache l a 73 an byen konte sou tèt li, li fè konnen li nan lagè pandan l t ap pale an prive e temwanyaj moun ki te temwen rapòte. Pwoblèm li yo kòmanse. E lè ke yon manm nan sèvis ransèyman ameriken ki gen pou tande konvèsasyon prezidan l konn sa, nan mitan mwa dout lan, notifye sèvis ki sou tèt li an, yerachi l, de enkyetid li genyen le fèt ke l tande prezidan ap pale a yon lòt prezidan etranje de pawòl ke l pa ta dwe pale, de pawòl ki ka mete sekirite peyi a an danje. Gen yon semèn, pawòl la li fite nan medya, E sa w tande a, yo pa ka sere l ankò, li eklate e sou laplas piblik. Dabò, Trump di se pa vre. Apre sa, kòm li dos au mur, li di Mezon Blanch deklasifye konvèsasyon paske yo transkri tout konvèsasyon n yo pou mete nan achiv e li di e li panse ke sa pral bese tansyon, yo pral wè ke sa l te di e pa si grav ke sa. Okontrè, tout moun met 2 men nan tèt lè yo wè sa l te di prezidan ikrenyen an, e li kòmanse pa di l, a Etazini fè anpil byen pou nou wi nou menm nan peyi Ikrèn nan. M pa santi nou remèt nou sa. A monchè, pou bagay nou fè pou nou. Bon, ou pa kwè li ta bon si w ta mennen yon ti ankèt pou nou la sou Biden ak pitit li a Hunter ki te travay nan peyi w nan moman papa l te nimewo 2 nan gouvènman ameriken kòm vis prezidan nan gouvènman Barack Obama a? E li di sa t ap fòmidab si w te kapab panche sou dosye sa a pou nou. Epi m ap mete w an kontak avèk avoka m ki se Giuliani. Se yon nonm de byen, yon nonm ki anfòm. Epi minis lajistis mwen tou. Epi li di, men, petèt Trump yon ti jan malen la tou wi, paske gen 400 milyon dola li te bloke e pou èd pou l te bay Ikrèn. Epi apre konvèsasyon sa a, e gen yon vitès ki pase rapidman, yon kouri prese e pou debloke lajan. Men yo pa di si nan konvèsasyon an li te pale de lajan. E se sa yo pa rapòte. Men pou demokrat yo, se yon chèf mafya. E konsa mafye yo pale. M fè pou ou wi, men w pa fè anyen pou mwen. Donk skandal lan, e li kapab menm pi rèd ke sa yo te di sou Larisi, daprè sa yo fè konnen. E imedyatman, dosye a lanse. E kounye a l ye la, e Trump di fòk li jwenn moun ki bay enfòmasyon sa sou li an. E se de jou an jou y ap jwenn lòt enfòmasyon toujou ki pi grav e dosye Larisi an retounen ankò nan aktyalite a, piske Washington Post pibliye yon seri de fo enfòmasyon ki montre chèf diplomasi Larisi an Sergei Lavrov ansanm avèk anbasadè ris lan k akredite nan Washington te konnen ke yo t ap fè entèvansyon nan kesyon eleksyon amerikèn nan 2016. Anbasadè a te lese konprann, ebyen sa k fè nou pa ka fè entèvansyon nan eleksyon Ozetazini? Etazini e pa sa sèlman l ap fè, l ap entèveni nan eleksyon tout peyi. Donk pawòl sa yo pale kouwè l ye la. M pa kwè ke nou bezwen pou n konnen pi plis pase sa non. Se sa sou CNN, yon palmantè demokrat Eric Swalwell ki nan komisyon jidisyè la ki tou pwisan, komisyon sa avèk komisyon ransèyman an nan chanm reprezantan an, ki yo menm la ap travay sou dosye Trump lan. Li di ke antan ke ansyen pwokirè, e mwen dwe di w, li toujou pi fasil devan lajistis lè akize a li rekonèt sa yo repwoche l la, lè l rekonèt krim nan. E prezidan an pa nye anyen nan sa nou di la. E se sa e palmantè demokrat lan fè konnen, li kwè ke sa pral pèmèt yo avanse rapidman. Kongrè a te tanmen depi vandredi yè la, 2 semèn vakans palmantè, men vakans pa pou tout moun. Moun ki nan komisyon k ap travay sou.